Medam e mesye, bonjou, bonswa, tou depandamman de ki kote e a ki lè w ap tande nou. Nou vrèman kontan ankò yon fwa pou nou rejwenn ou nan lide pou nou kapab kontinye pataje tout dènye enfòmasyon k ap domine la Repiblik. Nou konnen l deja, objektif nou se chèche kote enfòmasyon an ye pou n kapab pataje ansanm avèk ou. Se tris, aprè asasina prezidan repiblik la Jovenel Moïse, nèg yo kontinye ap mache sou kadav prezidan an e yo kontinye ap mache sou fyèl chak grenn ayisyen ki t ap viv nan peyi a, ki t ap viv andeyò peyi a. Nan kad gwo rankont ke mesye yo òganize pou yo jwenn yon premye minis, deblozay, batay pete, kote gen gwoup nèg k ap denonse, ki di se ti gwoup klan, se enterè pèsonèl k ap regle, se pa enterè pèp. Enben, prezidan Jovenel Moïse pa t sifi pou l te mouri. Jan n ap gade demagoji k ap fèt la yo pou yo jwenn yon premye minis. San pèdi tan, ann swiv videyo a pou n pa pale anpil. Si blòk avoka pa ladan l, si tout moun pa ladan l, li pa ka fèt. Dayè nou gen yon pwopozisyon ki diy pou pèp la, kote ke nou pwopoze de moun onèt, kredib nan peyi a, tankou Liliane Pierre Paul, ki ka vin premye minis, Edgar Leblanc Fils, Manès Louis, plizyè moun ki ta ka vin premye minis. E nou pral nan kou de kasasyon. Nou pral nan kou de kasasyon. Paske jodi a, nou menm nan blòk avoka, nan blòk avoka, si nou pa la, pèp la pa la, militan pa la, nèg yo pa pale bay Anèl Belizè non la. Yo pa pale bay Kilik non la. Yo pa pale bay Guy Philemon non la. Yo pa pale bay, yo pa pale anyen non pou militan Chandmas. Militan ki mouri yo. Jodi a se yon bagay klan, patizani k ap fèt. Si l pa ka fèt pou pèp la, avèk pèp la, li mèt kraze e l pa ka fèt san pèp la. Mèsi. Men nou wè revandikasyon yo, se revandikasyon yè yo te mete prizonye politik yo nan revandikasyon ke. Pa t janm gen bagay konsa. Pa t janm gen bagay konsa. Nèg yo vini la pou yo vyole konstitisyon ankò. Nèg yo vini la pou yo asasine pèp la ankò. Nèg yo fè yon konplo. Nou menm, nou p ap aksepte konplo sa pase. Nou pito mouri ke nou trayi pèp la. Jou nou trayi pèp la, nou pito mouri. Jodi a nou vini pou nou devye plan an. N ap devye plan an, plan ki gen kont pèp la, plan ki gen kont militan yo ki pran bal. Militan Channmas, militan Petyonvil, militan Bèlè, nou pa nan bagay. Militan yo avè m, men tout militan yo mezanmi. Men yo. Yo pase mizè. Se militan pa gen anyen, se militan pa gen anyen. Mesye, pou nèg yo ap trayi militan, mezanmi. Di nou sa k ap pase la, egzakteman sa k ap pase la. Kisa k ap pase la egzakteman? Mesye! Mesye, mesye! Mesye! Nou panse ke sitiyasyon an, peyi a yon sitiyasyon difisil ki mande ke genyen yon laj konsansis ki jwenn pou nou ale vè yon akò. E akò sa a, li kòmanse fèt. E nou panse ke aprè midi an, gen yon bagay ki pase la a, kote ke atmosfè a pa pèmèt ke travay yo kontinye. Men sa nou vle pou di tout moun, e ke Ayisyen, dezòmè, peyi an, se pa blan ki pral vin enpoze nou, enpoze nou, e kòman, okenn solisyon tèt anba. E isit tou, nou ap vote pou PHTK, pou nou pa PHTK ankò. N ap di ke nou pa nan koudeta nan koudeta. Sa vle di kisa? Fòk peyi a gon direksyon politik responsab avèk de moun kredib ki se mesye la rupture. Peyi a mande, peyi a mande ke nou fè jefò pou ke nou pa kite okenn konplotè nasyonal, entènasyonal vin lage peyi a nan twou. Nan sans sa, nou di ke komisyon an, komite dapui an dwe reyini rapidman pou ke nou repwograme seyans ki te fèt jodi a pou finalize sa ki dwe finalize a. Nan sans sa, nou di ke peyi a an sitiyasyon difisil. Donk, li mande aske genyen yon efò ki fèt pou sou yon laj konsansis, nou antann nou sou ki ekip gouvènmantal, ekip gouvènmantal ki dwe pran tèt peyi a rapidman pou rezoud yon seri pwoblèm fondamantal. Pèp la gen pwoblèm grangou, li gen pwoblèm lekòl, li gen pwoblèm travay, li gen pwoblèm yon ekip bandi legal k ap fè, ki fè peyi a tounen yon chan gang, yon ekip bandi legal ki kòman federe gang, fè ke peyi a vin envivab. Nan sans sa a, pèp la bouke. E nou di pèp la, yo mèt kwè ke pa ap genyen solisyon ayisyèn nan rapidman pou soti kote ye la. Nou denonse BINUH ki oze ap bay presyon sou tè Desalin nan. Se nou menm ki dwe deside ki kote nou prale. Nou pa gen pou pran presyon nan BINUH. Lè w pale de konplo phtk, kisa w vle di? Nou di ke konplo a, se ke phtk bezwen retounen ak phtk ankò. Ou soti nan phtk, ou